Ayibobo tout moun, bonjou, bonswa. Jan n te di la, n te pran yon poz pa rapò a videyo ke n t ap fè. Men aprè anpil kesyon k ap poze, n ap salye tout moun ki te monte sou paj lakou a. Moun ki pataje, n ap di w mèsi. Moun ki kòmante, n ap di w nou te apresye kòmantè w yo. E moun ki te poze kesyon tou, n ap di w mèsi paske sa montre ke ou pote enterè a sa k ap di yo. Jodi a nou vini pou nou pale de yon sijè ki ase enpòtan, yon sijè k ap fè la une, se yon bagay k ap boulvèse anpil moun. Nou pral pale jodi a de ason ou de asogwe. Se yon sijè nou konn depi n di ason oubyen asogwe gen anpil moun ki pral di bon pa tande sa k pral di e sou kesyon ason an. Nou pa di w jodi a nou pa vini pou n di w sekrè ki gen anndan djèvò oubyen nan inisyasyon asogwe paske tout sa w bezwen konnen ou chache konnen l. Men sepandan nou panse gen enterè antanke moun k ap pèmèt ke moun konprann vodou a pi byen, moun k ap fè fòmasyon nan kesyon vodou, gen enterè pou nou ba w de enfòmasyon sou kesyon ason an k ap pèmèt ou menm ou pi byen oryante w e ou menm tou ki gen ason nan men w k ap di w desi oubyen whatever sa l ye a pou w ka konprann kisa sa vle di ason. Premye bagay on moun dwe konnen se ke tout konesans se chache w al chache sa. E pa tankou lekòl klasik, depi w piti yo fòse w al lekòl, men lè w fin rive nan de nivo w vin granmoun pou w al lekòl se yon volonte, sa vle di ou gon konesans ke w ap chache. Mentnan on moun ki pral inisye, premye kesyon l dwe poze tèt li se poukisa l pral inisye? Sa k mennen l vè inisyasyon an? Paske m pa kwè on moun ta ka leve on bon jou maten epi w di m se kiryozite k mennen w al inisye. Paske on bagay ou pa konnen, ou pa konn lè w antre nan djèvò a kisa l ye, kisa k fè w, epi w ta di w kiryozite mennen w nan djèvò. Sa vle di ou gon bagay dèyè tèt ou, bagay ou pral chache. Men, n ap di anpil moun, malerezman m tande anpil moun al inisye pou yo vin manbo ougan. Malerezman ason pa fè moun manbo ougan. Li ba w on tit ki ba w dwa chache konnen, devlope don ki nan ou pou vin manbo ougan. Men anvan n antre nan tout detay sa, nou pral pale de istwa sa a menm sa li ye. Paske anpil moun tande ason yo panse se antre nan djèvò, jodi a jan l ap fèt la, on dire de 4 jou, epi ki fè moun asogwe. Nou pral di w ke jodi a sistèm asogwe a nan twazyèm etap li. Nan chache fouye, paske nou menm pou n te konprann sa l te ye, pou n pa t di menm jan a tout moun nou desi, nou ta chache konprann sa l ye. Nou konprann ke gen 3 etap asogwe a swiv. Premyèman, te gen premyè etap asogwe ki te la depi lontan, ke depi sou zansèt nou yo. Nou pa di w kòman l te fè vini, paske sa fè pati de sekrè zansèt yo kite pou nou. Fò w chache pou konprann sa. Men, nou pa di w ke asogwe a menm vini pou pèmèt yo kapab devlope don mistik lakay moun. Objektif ason an, inisyasyon sa a yo rele kanzo, jis lè yo vin ason an, se yon inisyasyon ki te la pou pèmèt ou kapab devlope don lakay moun. Jodi a, jan l ap fèt la, se pa konsa l te konn fèt lontan, e se pa konsa l te konn fèt nan dezyèm etap la tou. Jodi a, li fèt pi fasil paske pou minimize risk oubyen paske sekrè a pèdi nan kou o kou de wout, li vin sa l ye la jodi a. Men, anpil moun konn tande pale, granparan w ap di, on moun se te manbo, ougan, asogwe, l t al anba dlo. Li fè on nonb de jou anba dlo. Jodi a, anpil moun pral di m se manti. Men m pral di w ke sa fè pati de sekrè inisyasyon asogwe a. Wi, gen moun ki konn wè l antre anba dlo, li wè l sòti anba dlo. Kounye a, kòman l antre, kòman l sòti, fò w chache pou konnen. Tou sa fè pati de inisyasyon asogwe. Sa se premyè etap ki te nan kesyon asogwe a. Wi, jodi a n ap di w li. Lè moun yo te konn di al anba dlo a, wi, moun nan antre anba dlo, li wè l antre, li wè l sòti. Kounye a, kòman l fè antre, kòman l fè sòti, sa se sekrè inisyasyon l ye. Lè sa a, te gen yon ansanm de moun ki gen yon seri de don, e ke lè yo detekte don an, moun ki te, de moun ki avanse oubyen de zèt, m pa konn kòman yo rele yo, si w pa rele yo lwa dlo, lwa dlo k pran n, yo pran moun sa a pou pèmèt li devlope don sa e pèmèt li kapab itilize l o sèvis de kominote ke l ladann nan, oubyen o sèvis de yon gwoup oubyen de lwa, m pa konnen jan w pral rele sa. Nou di w deja gen bagay nou p ap di w, paske fò w chache pou w konnen. Ou chita w ap voye monte, si w pa janm chache konnen verite ki gen dèyè kesyon an. Se vre ke nan premye tan, asogwe a se sa l te ye. Moun nan al pran konesans li an on kote ke l di anba dlo. Èske se vre se anba dlo? Èske se vre se pa t anba dlo? Chache, w ap konnen. Nou pale de premyè etap inisyasyon asogwe a. Dezyèm etap la, pa bliye nou di w, nou te di l deja nan premye videyo, inisyasyon an la pou l bouste yon bagay ki rele glann pineyal ki nan mitan sèvèl ou. Paske glann pineyal la gen yon ansanm de kapasite psichik, nan mantal ou, l devlope, ki fè ke gon seri de bagay ki te enposib pou ou nan yon tan, enben ou vin gen konesans sou yo, ou konn kijan ou ka fè l. Paske pa bliye ke lòm se yon syans. Se yon syans, se yon òdinatè ke nou poko menm ka itilize 10 pousan. Nou poko janm itilize 15 pousan nan sèvo nou. Menm moun ki gen QI trè elve yo, yo gen yon ti kras nan kapasite sèvo ke yo itilize. Enben, nan vodou, Nou a 100 gran pou n di l. Yo dekouvri sekrè a depi lontan, zansèt nou dekouvri l, kòman yo kapab bouste sèvo moun, sèvo èt imen an. Kòman ou ka fè èt imen an dekouvri yon seri de kapasite nan li pou l kapab fè de grann choz, fè mirak. Sa egziste. Enben, inisyasyon asogwe a, se de moun ki te gen konesans de zo, konesans triyangilè la, ki devlope l e ki pèmèt yon seri de moun ki gen yon sanm de kapasite devlope don yo. Objektif inisyasyon asogwe, se pèmèt ou devlope don ou. Si w pa gen don, oubyen si w pa janm dekouvri don w nan, li pa ka fè w vin manbo ougan. Dayè manbo ougan se pa ason k ba ou l. Se ponyèt ou k fè w manbo ougan, se kapasite w genyen pou devlope sa k nan ou an e pou reyaji daprè prensip mistik. Nou pale de premyè etap la. Dezyèm etap la te vin yon lòt etap kote ke te toujou gen djèvò. Men djèvò pa t dire ti bout tan sa a kote w antre nan djèvò, ou fè 5 jou, epi yo di w se manbo ougan. Li pa t konsa. Te gen yon nonb de tan de fòmasyon ke w te pran e w te fè anpil jou nan djèvò, paske lè sa a, pou w te rive devlope kapasite mantal la, fòk ou te fè anpil tan e gen bagay pou manje, gen bagay pou bwè, gen tout yon trètman ke w dwe ba ou pou kapab devlope glann pineyal sa ke w wè ou gen nan tèt ou a, ki li menm gen ladann menm jan w wè w ka gen lwa, paske depi w konn gen lwa sa vle di glann pineyal ou nan lòt dimansyon, e dayè pou w te antre moun nan djèvò fò w te konn gen lwa dabò, paske depi w gen lwa sa vle di sèvo atenn on dimansyon ki ka pèmèt li devlope pi plis. E sa k fè se moun ki te konn gen lwa ki te konn al anba dlo, moun ki te konn fè bèl rèv. Dayè pou t al anba dlo a te gen yon pakèt bagay ki te pase, e pou t antre nan djèvò tou se lwa ki te konn voye moun nan djèvò. Sa se te sa l te ye. E sa pa gen anpil tan, menm dan lèzane sou 70, debi 80, te toujou gen rit inisyasyon asogwe sa a. Dayè n ap di w ke nou tout okouran ke Duvalier te gen 8 ougan ki t ap travay pou li, se te de inisye yo te ye. Se te de moun ki te gen koneksyon avèk de dimansyon. Enben, sa k pase, piske nou fonksyone a la manyè de peyi nou, nou degrade tout sa n genyen. Nou degrade bagay yo ofiramezi, e piske n ap limite risk yo tou, jodi a, nan vodou nou pratike a, nou vin kreye on rit asogwe ki pi fasil, paske se fasilite n ap chache. Ou menm ki bezwen inisye a, ou bezwen yon bagay ki fasil, paske ou pa gen okenn don, se jis kiryozite, oubyen ou tande manbo ougan gen k ap fè kòb, ason an bay moun lajan, w al chèche manbo ougan pou al fè kòb, w al inisye san ke w pa chèche konn ki dimansyon w gen ou menm. E nan chache fasilite pou ofri w fasilite pou w ka pa gen pwoblèm, yo redui nan kesyon inisyasyon an, nan tout jan nèt, ke swa nan dimansyon mistik la, nan dimansyon jou, paske nòmalman pou moun inisye gen yon nonb de jou pou fè, paske rityèl la gen yon pakèt bagay li vle di, fò w franchi tout faz linè yo, sa vle di gen yon nonb de jou. Li ta enposib vre pou ta jwenn tout sa w bezwen an lè w enpasyan. Dayè w annik antre la, ou pa menm gen jou menm, ou vin pran ason, epi w di bon, fè vit se kalanmplanm. Konprann? Kobip! Pa gen anyen serye w vle regle tou. Epi kounye a lè w pa genyen sa w bezwen nan men w, w ap joure moun san w pa rann ou kont ke ou menm tou pa t janm te chache konnen jan w dwe chache konnen. Inisyasyon nou vin gen jodi a, se yon inisyasyon, nou ta ka di komèsyal. Se tankou w al nan nenpòt lekòl, w al pran kou entansif. Se nòmal kou entansif la pa gen menm rezilta avèk kou regilye yo. Si w pran tan w, ou fè 5 an nan yon fakilte, avèk yon moun ki menm ka ale nan kòm oditè l fè 1 an, li pa gen menm kapasite a, se vre gen de bagay li ka repete, men li pa gen menm kapasite a. Inisyasyon gen yon nonb de tan li dwe dire. Jodi a, akoz de limite risk, nou pèdi sekrè ki genyen nan devlope glann pineyal. E gen anpil moun, ansyen asogwe ki konn sa n ap di la a. Se nan mache chache, paske menm si bwa pi wo di l wè, men grenn pwonmennen ap toujou di l wè pase l. Fò mache. Fò chache pou konprann ki sekrè. Dayè jodi a pi fò sekrè vodou yo fin disparèt. Donk, jodi an, ason ki genyen jodi an, se de moun, nou menm, ou vini jodi an, piske mwen menm se asogwe, ou vin lakay mwen, ou di m bezwen asogwe. Mwen menm, depandamman de ki kapasite m genyen, bon m ka mande w poukisa, paske tankou nan lakou Savann Kare, n pa inisye moun konsa, ou pa ka debake nan lakou a, epi w vin pran ason. Non. Paske ason an, li gen yon nonb de tan de fòmasyon. Dayè, minimòm de tan ou fè anndan yon djèvò, se 7 jou lakay. E gen anpil jou avan ke w pase. Donk, minimòm de tan pou n konsakre pou inisyasyon se 21 jou sa ye. Pou konsakre pou sou plas. Kidonk, li enpòtan pou n rive konprann ke jodi a, li pa nesesè pou n ap kritike Asogwe, paske jan w wè w ap kritike Asogwe jodi a, se paske w kritike tout sa ki egziste, ou banalize gouvènman, ou banalize leta, ou banalize tout bagay ki fè ke jodi a, ou pa gen anyen ki gen enterè lakay ou. Gade jodi a la, Larisi antre an gè avèk Ikrèn, sòsye Larisi reyini pou yo fè maji pou Larisi. Men jodi a gade w menm kòm vodouyizan, ou pa menm wè w. Paske non sèlman nou pa konn sekrè sa k nan men nou an, men anplis de tou, nou pa kite valè nou ye a sòti, nou tèlman bay moun yo bagay la mal ke moun yo pa menm gen tan pou yo konn ki valè sa k rele ason an. Paske ti kalbas sa e pa li k ason ki fo asogwe, sa vann nan mache. Ason pa lo bannann, li pa lo patat, li pa ka vann nan mache. Ou pa ka di m w achte yon ason. E se sa k fè domaj, ou gade wè de moun ki fin pran ason, yo fin ba yo ason, dayè yo pa ba w ason, w al pran ason. Paske pran ason se yon eprèv li ye menm jan avèk tout inisyasyon. Sa ou pa ka di m w achte l, si w achte sa w ka achte l mache anba a, w achte l nan mache, nenpòt mache w ap jwenn li. Men sepandan sekrè a, li transmèt de bouch a orèy, se moun ki gen ponyèt ki bay li. Fòk se moun ki konnen ki transmèt li. Mande nenpòt moun ki konnen nan vodou sa k rele glann pineyal la. Nenpòt mistik de wo nivo mande sa k rele glann pineyal la. E se fakilte sa ke n genyen nan glann pineyal nou ki fè ke n se yon pèp espesyal. Donk kesyon asogwe a, li se yon bagay ki sòti lwen. Men jodi a sa n gen nan men nou an, nou di se sa k pi fasil la. Donk ou menm, w ap chache manbo ougan, ou pa janm dòmi reve, ou pa janm chache konnen kote w sòti, ou pa janm aprann kason fèy, epi w panse ke nan on semèn, epi w pral gen tout sekrè vodou a nan men w. Ou paske w bay kòb, ou ka bay yo ka ba w sekrè vodou a. Kòb ou bay la, se kòb pou yo prepare inisyasyon an. Paske gen 2 fas nan inisyasyon sa a. Gen kanzo a, ki se yon lòt istwa. Dayè, lè w ap kanzo yon moun, fò w ka esplike moun nan chak etap nan kanzo a, depi nan bila a, pou chak menm jan l kouche, sa l manje. Poukisa? Moun nan sot nan djèvò, li pa konn anyen. Li pa ka fouti esplike. Dayè nou wè l, dam nan k t ap pale ka pastè Amel la. L ap di yon seri de bagay, li pa konprann ni pye ni tèt sa l ap di a. Paske moun ki ba l a se yon pi mechan toujou. Paske ou pa ka banalize, ap kraze yon bagay ki sakre pou vodou. Dayè m pral di tout moun, m pa di yon moun fòk ou inisye e pou kapab konn vodou. Non. Men si w pa inisye gen de sekrè nan istwa vodou a. Nan fondamnatal vodou a ou pap konnen. E jodi a ou ka fè tout rityèl, ou ka gen anpil ponyèt. Men lè yon inisye rive, tankou gon tan, ou pa sonje vodouyizan te pè franmason? Paske se de inisye, lè yo vini gen de rityèl yo konnen, gen de regleman, ou sanble egare. Fò w konn kote w kòmanse yon regleman vodou, kote pou fini l. Paske se pou savann vodou a ye. Nou pa ka pran vodou a tankou yon bagay banal. Li gen yon pakèt istwa anndan l. Men tou nou menm ki sa asogwe, fò n gen konsyans ke jodi a, n ap mal jwe jwèt la. N ap mal fè bagay yo. Paske, ou menm jodi a, gade sa k rive. Jodi a, ou antre nan konpetisyon ak pwòp pitit ou ki asogwe. Ason nan men ougan, zanmi gate. Se pa vre! Paske lè w gen asogwe, lè w gen ason nan men w, se tankou w te gen bakaloreya. Ou poko gen yon tit inivèsitè. Lè w antre nan lapolis, lè w sòti, ou sòti ajan zewo. Se efò w fè. Se chache w chache, se eprèv, se prèv ou bay ki kòmanse fè w ajan 2, ajan 3, jiskaske w kòmanse gen, ou rive nan enspektè, epi w vin nan komisè. Menm lè w komisè, chak fwa w ap komisè w ap gen plis bar. Donk se efò yo ki fè sa. Men jodi a w pa ka vin di m paske w te antre nan djèvò w fè 4 jou, epi w di m ou gen ason nan men w, ou konn sekrè vodou. Manti! Ou pa ka konn sekrè vodou nan yon semèn. Lè w gen ason nan men w, li ba w dwa pou vin pale avèk yon asogwe ki konnen. Li ka reponn. Men ou gen ason nan men w, epi ou gen ason apre 3 semèn, 3 mwa m tande w ap fè kanzo. Kisa w konnen pou apre 3 mwa w ap fè kanzo? Kisa w konnen pou apre 1 an w ap fè kanzo? Kisa w gentan mache chache pou konnen? Kisa w konnen sou sekrè vodou an reyalite? Donk ou menm moun nan poko gen 1 an paske l se zanmi w, li ou fè l ba w ason. E menm jan jodi a gade byen wi. Kòman yon moun ki pa resevwa bon edikasyon lakay li ka bay pitit li bon edikasyon? Nou bay rezilta peyi a? Pa vin pale asogwe mal. Men paske se kesyon komèsyal la, tout moun ap fè komès, tout moun pa chache konnen. E jodi a, lakou savann kare, mwen Anperè Télémaque Roubens, mwen se yon ougan asogwe. Manman m se Béatrice Daléus, Celide bon manbo. M pa regrèt m te inisye kay Celide, paske m te respekte kwayans mwen, m te respekte konviksyon pa m. Li pa t eseye ban m anyen, li te eseye ban m limyè sou yon seri de bagay. Lè m fin pran ason, m al chache konnen, mache konprann. E jiskaprezan mwen, manman m, n ap travay ansanm, n ap travay sou vodou a. N ap travay nan chèche konesans pou n konprann sa n gen nan men nou an sa l ye, ki istwa l, Kote l sòti e ki pouvwa reyèl ki gen ladan l? Jodi a sa, nou gen yon pil asogwe. Bon, gen komin, si w kanpe sou tèt yon mòn, ou voye yon wòch, ou gen chans pou l tonbe sou tèt yon asogwe. Men w mèt met tout ansanm, nou pa ka chita jodi a pou n defini bòn peyi sa. Pou n defini regleman peyi a, mistikman. Nou pran ason an pou jwe. Se sa chante Legleswa a di sa, nou pran ason lwa a pou jwe. Donk, jodi a, sekrè ason an, li pa rezide nan chita nan yon dyèfò fè de twa jou, men l rezide nan chita konnen, chache konnen ki sa l ye. Kijan yo ka bouste glann pineyal ou? Èske w prè vre pou kite w mennen w kote w ta dwe mennen w lan? Alò, w pa prèt pou fè okenn efò epi w panse yo pral lage sekrè nan men w. Dayè, sonje sa, sekrè vodou pa gen yo lage nan men moun konsa non. Lè granmoun nan gen sekrè a nan men l, lè l pral mouri, li pase bay pitit li. Ou panse konsa yo pral lage sekrè vodou nan men w poutèt ti kòb la w bay la? E pa vre. Ason pa ka fè w manbo ougan. Se chita, aprann konnen. Epitou fò w gen don. Fò w gen don nan fanmi w. Jodi a nan yon fanmi, 5 moun, tout manbo ougan. Depi kilè sa te konn fèt nan vodou? Tout moun ta ka manbo ougan wi. Men fòk chak moun ta gen espesyalite yo. Paske lè w di m ou se doktè, ou pa di m anyen non. Ou di m ou gen doktora, men nan kisa? Ki espesyalite w? Doktora nan kisa? Gen doktora nan medsin, gen doktora nan tout syans ki gen jodi a. Donk lè w di m ou se ougan, ou se manbo, fò w di m ougan nan kisa? Manbo nan kisa? Ou menm kwè w janm reflechi? Ou se ougan toutis, ou se manbo toutis? Ou pè jodi a nou vin tounen chalatan? Nou pa chache konprann sa k vodou a, sekrè ason an. Lontan, lè yon moun al anba dlo, lè lontan asogwe te konn fè inisyasyon ki te dire nonb de jou e yo te konn bouste glann pineyal la, moun nan te konn di w mwen m gen ponyèt. Pa egzanp, moun nan te ka di w mwen ka wè pou ou men m pa ka travay pou ou. Moun nan te ka di w m ka travay pou ou men m pa ka fè leson an. Te gen konsyans vodou lontan. Men jodi a nou tout nou tout bagay. Ou monte bwat biznis lan sou Facebook. Epi w di w fè tout bagay, ou bay boublèt, ou bay pwen, ou bay chans, ou bay tout bagay nèt, tout bagay ki egziste. Lè sa w pa rann vodou a sèvis non. Lè w jwenn de twa moun k al lakay ou, ou gentan fè kòb la sou li, ou pral pale vodou a mal, ou pral di asogwe pa bon. Se asogwe ou pral pale mal. Men w pa rann yo kont ke se yo menm ki pi epav toujou paske yo tèlman mache chèche. Yo bezwen mirak, yo pa prèt pou w travay pou w konstwi. Paske lè w al kò a asogwe sere l ap esplike w ke maji li pral fè pou ou a, fò w mete ou menm tou ladann. Lè w asogwe ap benyen w, l ap di w lè l fin benyen w, fò w mete w fre pou pran lari a. Ou pa ka toujou mache san koutcha si s on asogwe reyèl. Donk, jodi a, fò n chèche konnen, malfini ap vole, nou pa konn sa k mal, nou pa konn sa k femèl. Ou menm ou mache, epi w chita la, sou do asogwe. Men asogwe yo tou fò n pran konsyans. M konnen gen nan nou k p ap dakò a sa m ap di a. Men m di w vin chita. Nan lakou Savann Kare jodi a nou vè. Nou vle kreye on akademi. On akademi pou moun ki inisye deja. Pou n al fè rechèch sou dimansyon vodou yo. Èske w konnen ke kèk ane de sela, gen moun ann Ayiti ki te resevwa kòb nan men Langletè pou t al chache pyè filozofal la ann Ayiti? Ou pa konn sa? Se paske Ayiti gon seri de pòtay ke w pa konnen. Kòman w fè gen ason nan men w gen sekrè sou peyi a w pa konnen? M konnen gen bagay ou ka konnen m poko konnen. Enben vin nou chita ansanm nan akademi. Se sa wi k devlope anpil syans. Vodou nou an s on syans li ye. Donk jodi a n vle tout moun konprann ke ti jou w fè nan djèvò ou mal fè a, ou fè anpil jou nan djèvò w ap ranse. Yo pa menm ka trete w jan pou yo trete w paske w s on moun frajil. Dayè pou te pran ason fò te gen rezistans wi. Dayè inisyasyon vodou pa gen rans. Fò kò w ak lespri w reponn a kondisyon yo. Paske nan inisyasyon ki te konn fèt lontan ou te ka mouri. Paske si lespri w pa pare, kò w pa pare, inisyasyon twò rèd. Pou w bouste glann pineyal ou, pou w mete deyò sekrè ki ladan l. Fòs pou genyen, pou gen kontwòl sou dife a, kontwòl sou dlo, kontwòl sou tè, kontwòl sou van, e pa yon bagay fasil li ye. Se bon bon vou leve w ka fè sa a, fò w gen don an. Fòk kò w reponn, fòk lespri w reponn a kondisyon sa yo. Donk jodi a, ou antre nan djèvò, ou chita ou byen manje, ou sòti gra, epi ou di m ou sòti avèk yon ti kalbas nan men w, di m ou se manbo, ou se ougan asogwe. Ki bò w konn konesans lan? Lè lye pa ba w konesans. Li ba w on dwa pou konprann on seri de bagay. Lè sa w gen dwa poze kesyon. E sa fè lè w rive, tankou jan madanm te di w la, fò w ta di w lavi mitcho, lavi mitchotcho. Bon cho, e ou k fè moun ba w manti wi. Paske w tèlman ap chache verite, w ap chache bagay fasil, fè w bagay la jan l ye an. Paske èske w te verifye? Ki lwa ki menm ki di w al pran ason? Ki lwa k ba w dòmi reve sa? Kote w pase pou w konn pou w al chache inisyasyon? W al pran l pou w ka mete bèl rad, ou wè bèl vire anba perisil la, ou wè katèl ap fèt. E sa k enterese w? Oubyen se verite? Èske se espirityalite lwa w al chache? Èske w konprann kòman moun limen balèn? Kòman lè w ap sale 4 eleman an, lè w nan bò solèy la sa w di? Lè w nan bò dlo a sa w di. Lè w nan bò van an sa w di. Lè w nan bò tè a sa w di. Lè w rive nan kafou a kòman w mande pasaj. Èske se sa w t al chèche konnen? Non, e pa vre. Ou jis bezwen byen vire. Ou bezwen pou w ba w salye lwa pou moun ka rele w manman papa. Paske w twouve se yon otorite. Men ou pa t al chache sekrè vodou. Jodi a pou tout moun k ap pale asogwe mal, m ka di w gen moun se egri yo egri. Paske se vre gen asogwe k ap fè bagay yo mal wi. Men yo byen konnen tout asogwe pa menm. Yo byen konnen ke jodi a gen rezon, gen sekrè nan asogwe a. M pa di se sèl moun ki inisye asogwe ki manbo ougan. Dayè m di w asogwe pa fò manbo ougan. Si w pa t gen don, w pa gen don. Makout la gen don l, deka a gen don l, tout moun gen don pa yo. Men sepandan regleman vodou a. Lè w chita sou yon tab avèk yon franmason, avèk yon prèt legliz, yon pastè ki fè wo nivo detid, lè w sa asogwe ou ka pale avè l. E sa w pa ka di pou sa asogwe, pou moun ap rele w ti manbo, ti ougan. Pa anyen. Paske w pa gen anyen nan men w. Jodi a li enpòtan pou n chache konnen manbo ougan asogwe. Gen yon pakèt jèn manbo ougan k ap vin di nou ke yo regrèt yo te pran ason. Non, ou poko chache konnen ki sa k gen nan men w kòm sekrè. Jodi a nou vin anonse tout moun e n ap mande frè, sè asogwe yo. Mwen m fè anpil tan m pa janm pale ta ason nan men m non mwen. M panse gen pou anpil moun se premye fwa wè ason nan men m ouvertement. E pa paske m wont ason an non, m ta chache konprann sa k nan men m nan. Paske lè m rive yon kote ou di m ou se frè m ou se sè m, epi tèt ou pa gen anyen ladan l, e vire w konn vire sèlman, m wont wi mwen menm, fò m di w sa. Paske kòman w fè frè m ou sè m, ou pa menm konn sa k nan men w nan ki valè l genyen. Ou pa menm twò byen metrize kesyon lwa a. Paske ou konnen sa w konnen an m konnen l tou men gen bagay m konnen ou pa konnen paske ou pa chache konnen yo. Lè glann pineyal ou devlope ase, gen bagay lwa li otomatik, li byen senp. Men fò w chache konprann sa l ye. Donk jodi a, nou vle di w ke nou menm, nou ouvè nan tout fanmi inisye nou, n ap fè rechèch. E se youn nan bagay ki fè m fyè de manman m, Manbo Celide, paske l al jis ann Afrik l al chèche konnen. E lè l vini n chita ansanm nan lakou a pou n diskite sou sa n konnen an, n ap fè rechèch chak jou sou kesyon ason an. Jodi a ou menm si w bezwen konnen, chache konnen. Nou pa mande w vin reinisye lakay nou, dayè nou menm nou pa inisye moun konsa. Se lakay nou n inisye moun pou de rezon byen espesifik. Men sepandan, lè w inisye deja, Ann kreye yon akademi kote n ap fè rechèch sou kesyon asogwe a pou konprann kòman moun te konn fè al anba dlo vre, sa sa te vle di. Kòman dezyèm moun yo te fè lè yo te sot anndan dyav avèk de konesans reyèl, kòman tan an te ye, kisa yo te konn manje, kisa yo te konn bwè. Lè n chante kriye, nou prale kriye, nou prale wè kisa ougan manje. Ou janm reflechi sou sa ougan manbo te konn manje tout bon vre, ki fè lè yo sòti yo entèlijan? M p ap pale w de dyèg non. M p ap pale w de maytizè tou. M ap pale w de moun ki gen ponyèt tout bon. Moun ki konn sa pou l fè, pou l geri yon malad. Moun ki konn trete moun fwa vre paske fò w konn sa sa vle di foli pou w ka konn trete foli. Donk, gen yon ansanm de bagay m panse ke ou menm ki inisye bezwen konnen. Nan tranpe a, gen yon sekrè, èske w chache konnen l? Menm jan nan kouche a gen sekrè tou. Nan lè li a gen sekrè pa l. Èske w chèche konn konesans sa yo? Enben jodi a n envite w. Paske mwen menm mwen bezwen fyè de tèt mwen. M pa envite w paske m pi bon pase w. Men m bezwen retwouve fyète asogwe m. Pou lè m di w moun pou m konnen konesans m gen. Men moun pa ka pale avè m mwen menm paske lè w vin chita m ap met nan men w. M ap montre w m konnen. Jodi a n envite tout moun. Ou menm ki bezwen pran ason, chache don w dabò. Pa vin fin antre nan bagay ou, epi w ap vin di w regrèt. Sa fè w mal. Mwen adrese m a tout jèn ki konn ap poze m kesyon. Se paske w te mal chache ki fè w mal tonbe. Fò w byen chache pou w byen tonbe. Donk, w ap mache chache tout bagay, e pou zanmitay ou pran ason, e nan katèl ou bezwen antre, sa k nan monn nan, sa ason pa w li ye. Men kounye a, erezman pou ou, gen posiblite pou n chache konnen plis. Paske n di w ti jou w fè nan djèvwa pa ka ba w sekrè ason. Kidonk, n ap di tout moun, pa joure nou. Epi joure pa chanje anyen paske sa k nan mwen nan nan mwen deja, sa k nan men m nan li nan men m. Men, nan kase mayi a, n ap konte boubon. N envite tout moun, tout frè, sè asogwe yo, vin nou chita ansanm pou n brase lide, pou n etidye vodou a. Fò w ka pran tan w pou etidye vodou k nan men w nan, pou n chache konprann sekrè ason an, paske ason an gen anpil sekrè. Donk, moun k ap pale asogwe mal yo, Chache konn sa k asogwe. Si se yon zanmi w ki konn ou konn manje lakay li, li konn ba li konn ba w manje, ou konn ba l manje, k ap ba w sekrè ason an, li pa ba w sekrè ason paske l pa genyen l nan men l. Si l te gen sekrè ason, menm jan dam nan, li pa t ap ka pale legliz la. Paske l t ap byen konnen sekrè k nan men l nan, se lavi l li ye. Donk ason an gen sekrè, li gen anpil fòs. Jodi a, mwen menm asogwe, vin nou chita pou n brase lide, pou n jwenn fòs vodou a, pou yo sispann peye nou pou n vann sekrè vodou a, men pou n fè l tounen o sèvis de peyi a. Donk nan non metrès sa. Nan non tout gwo lwa yo, n ap di w ann pran konsyans ansanm menm jan m ap chache pran konsyans. M poko bon non, m ap chache bon. Tout moun ansanm, ann kontinye avanse. Ayibobo!